m ta pa konnen oubyen yo ta fè yon ti kache m, lè sa gen defwa m gaye. E men sa k rive Arab tou. Arab etanke yon jèn k ap batay, sa fè m plezi. E se youn nan rezon ki fè nan moman m ap pale avèk ou la, m se youn nan moun, m pral defann Arab pou n gade si nou ka mete misye deyò. Men sèl sa m ta swete pandan ke m pral degaje m pou m mete Arab deyò, m pa ta renmen l fè m menm jan avèk Guy Philippe pou l al fè engratitid, pou l al vin enmède PM nan ankò. Sèl sa. Ou, dosye Arab la ou pa bezwen al fè bay avoka. Menm ke w te pran 2, 3 mil avoka, se pa sa k pral oblije fè Arab lage. Men tou senpleman nou menm o nivo pati politik Escouade Démocratique, etan kon militan konsekan, nou pral degaje nou kou mèt Jan Jak pou nou wè kòman nou ka mete Arab deyò paske misye se yon inosan li ye. Lè nou di Arab se yon inosan, se pa rapò Lè nèg yo leve, yo lan kwizin yo, y ap negosye gwo bagay yo, yo kite nèg la dèyè pòdyab, li pa lan gwo reyinyon, gen de bagay li pa konnen. Kounye a la, l al pote boure pòdyab, li di revolisyon pou li menm, efektivman, se youn nan nèg ki vrèman swete revolisyon an, men li panse se te revolisyon vre, poutan nèg yo se zafè pa yo y ap regle. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Men se ban m di nou byen, tankou Arab, pòdyab, Se youn nan vrè militan, se youn nan nèg m apresye. E ou pako konnen si yon jou Arab gen dwa lan pati politik Escouade Démocratique. Kite m pale, kite m pale. Kòm nou pa nan tès pèsekisyon politik la, men ou dakò. Pa gen pèsekisyon politik. Arestasyon Arab la se yon pèsekisyon politik. Pa gen pèsekisyon politik. Se nòmal si e kòmsi ou oblije kòmsi w ap oblije antrave leta, leta, e pa kesyon gouvènman, leta, w ap oblije kòmsi fè ensitasyon a la vyolans. Yo gen dwa di fè yon ti tempo, bon, etsetera. Nan tout gouvènman, tout peyi serye toujou gen sa. Men jounen jodi a, enben se, Salomon, Si w ap ban m pale, kite m pale. Wi, ou dakò pale la. Yo pa dwe poze w kesyon. Venel Yo pa dwe poze w kesyon. Non, ou al poze kesyon. Ah, men m pa konprann. Gade. Se mande misye mande w paske la m byen kontan ke w jistifye ke. Talè, ekoute, ekoute. Men ekoute, ekoute. La ou jistifye ke arestasyon Arab la se yon arestasyon politik. E pa mwen menm ki di l, non, pa mwen menm ki di l la. Ensitasyon a la vyolans. Mesye sa w sot di a. Kiyès ki la? Se gouvènman an. Fò w fèmen bouch ou, fò w fèmen. Wi, non, ensitasyon a la vyolans. Fò w tande. Pa gen pwoblèm. Tande, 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 tande. Ou di menm lè yo ta pran 1000 avoka. Non, se pa avoka. Menm lè yo ta pran 100 000 avoka. Non, gen de dosye. Avoka ka toujou plede.